Bonjou oubyen bonswa tout fanatik Valè Ekwatè yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Yon reyèl plezi pou m salye nou nan moman sila pou mwen felisite nou pou kouraj nou, efò nou, nou menm ki toujou rete fidèl avèk mwen, ki toujou kolabore pou nou kapab avanse avèk paj sila, byenke tout sa Facebook ap fè nou, men nou espere ke n ap avanse kanmenm. Brèf, jodi a nou p ap pale anpil, nou p ap rete, ou konnen nou fouye bouch nou tout kote, nou fouye bouch nou tout kote. Pa bliye ke jodi a nou prale vin avèk 10 mo espanyòl pou ou, 10 mo espanyòl, espesyalman nou tande anpil konfrè ayisyen nou yo k ap viv an Repiblik Dominikèn, dèfwa nou konn tande yo repete yo anpil. Lè m te konn tande yo tou, m te konn mande kisa sa yo te konn vle di, men m pa t janm ka konprann yo. Ayisyen tou ki nan Chili tou itilize yo anpil tou. Nou konnen lang espanyòl la se yon lang ki pale nan sitou peyi Amerik Latin yo. Nou kapab di se sèlman le Brezil ki fè pati Amerik lan, men ki pa pale espanyòl paske li menm li te kolonize pa Pòtigal. Nou pa vin fè, nou pa vin antre nan detay tout bagay radòt sa yo. Donk, pa bliye, valè se Ekwatè, depi w wè non an deja wè n ap viv Ekwatè. Ekwatè tou ki fè pati Amerik Latin nan. Donk, Amerik Latin ki se Amerik di Sid osi. Donk, si ke m pa twonpe mwen, se sa, Amerik di Sid. Donk, nou pale espanyòl tou. Ekwatè pale espanyòl, presizeman, Ekwatè pale espanyòl, se pa m pale espanyòl, m pa pale espanyòl, paske espanyòl pa lang manman m, li pa lang papa m. Sèlman ke mwen nan peyi a, peyi a pale espanyòl, mwen gen 5 an m ap viv nan peyi a. Ann ale ansanm, egzakteman 10 mo nou konn tande anpil Ayisyen ou menm petèt ki te ann Ayiti, lè m te lekòl ann Ayiti, m sonje m t ap fè setyèm ane, m gen yon moun ki sot Sendomeng ki te repete yon fraz ban mwen, m te mande kisa sa vle di, m pa t ka konprann sa l te vle di m nan. Donk se lè l te vin esplike m egzakteman, m te di a non, se pa konsa l vle di, men kòman yo pwononse l. Donk malerèzman, ann ale ansanm jodi a, 10 mo. Ou menm petèt ki ann Ayiti, si w ta tande, si w ap pale avèk yon nèg ki Chili oubyen yon nèg Sendomeng ta site mo sa yo pou ou, pou w deja gen yon ide egzakteman de kisa yo te vle di ou egzakteman. Ann ale ansanm. Premye mo a se, sa espesyalman nan bouch anpil Ayisyen Chili m toujou tande l, lè y ap pale de chèf travay yo, y ap pale de chèf la, yo di w Kefe. Kefe. M konn fè anpil diskisyon sou yon paj, ki sou yon gwoup ki se Haitiano en Chile. M konn fè anpil diskisyon sou li lè m tande y ap pale de kefe. Non, yo pa di kefe. J, yo di m J an espanyòl li pwononse kòm jota. Jota. Ou tande jan son an desann anndan gòj mwen. Jota. Si l pwononse kòm jota, m pa ka di kefe. Fò m deja wè mo sa a, li deja pa gen sans li egzakteman nan fason ke mwen dwe di l lan. Ebyen, vrè mo a ki ekri J E F E, li pa kefe. Plito l se hefe. Hefe. Se konsa l pwononse. Se pa kefe. Hefe. Ni tou, paske si yo di m J se jota, ebyen m pa ka pral pran jota, m vle m akonpanye l avèk e pou l ban m ke. Sa pa ka fèt. Sa se yon mo nou toujou tande anpil konfrè ayisyen nou yo ap itilize anpil nan Chili. Ou menm ki te ann Ayiti, si w ta pale avèk yon moun, ou tande l di w kefe, met nan tèt ou se chèf travay li l vle di. Hefe. Jefe ki vle di chèf. Dezyèm mo a ki se yon mo tou nou tande moun Chili yo repete l, moun Sendomeng yo tou repete l tou. Sa n rele zonyon an. Zonyon, an espanyòl, an kreyòl yo di zonyon, an fransè yo di wayon, wanyon. Men an espanyòl, moun yo di sebòy. M toujou tande y ap di sebòy la, m ap pran san m pou m tande kisa k sebòy la? M pa t janm ka rive konprann kisa k te sebòy la. Donk, men yo pa di sebòy, pito yo di seboya, seboya oubyen seboja. Petèt jan w vle di l lan, m pa konnen paske l pran 2 l. Seboya oubyen seboja. Men yo pa di sebòy. Men ou menm ki ta petèt tande yon moun di w sebòy, w ap deja gen yon ide egzakteman sa l te vle di w lan, se zonyon. Twazyèm mo a, ki se estasyon an kreyòl, stasyon an franse, stasyon. An espanyòl, ou tande moun yo di w palad, palad. Bon, gen moun ki menm di w parad. Lè w tande mo sa a, w ap di, kisa moun sa a ta vle di egzakteman? Men vrè mo a, se pa ni palad, ni parad. Se parada, parlada, parlada. Se stasyon l ye. Men moun yo di w palad. Katriyèm mo ki se sachè. Anpil moun, mo sa a tande l fò, ni Chili, ni Sendomeng. Men Ekwatè yo itilize mo yo egzakteman jan yo ye a. Jan yo ekri a, se konsa mo a itilize. Si w al di yon Ekwatoryen, tankou pa egzanp, Vendeme ceboy, l ap mande w kisa k rele sebòy lan. Li pa konprann sa w vle di l lan. Paske mo a li ekri nòmal, ou menm tou dwe pwononse l trè byen. Sendomeng, nou toujou tande moun ap pale de foun. Sa nou rele sachè a, foun. Lè w ap poze tèt ou kesyon, kisa ki foun nan? Mwen menm tou, m pa t janm ka rive konprann kisa k te foun nan. Kisa yo fè? Yo sèlman pran radikal yo epi yo retire tèminezon fraz lan, yo pa janm fin di tèminezon mo a. Sa konn bay li vin defòme, mo a vin fè yon defòmasyon. Olye de foun, men se founda, founda, founda. Non, yo pa di foun. Mete tèminezon mo yo, silvouplè. Mete tèminezon mo yo. Lòt mo ankò nou konn tande moun yo di, sa nou rele sipèmache oubyen mache. Mèlkad. Se sa nou te tande moun yo di, mèlkad. Sendomeng, Chili, yo di Ayisyen yo, m pa konn si Dominiken itilize l tou, si Chilyen itilize l konsa, men Ayisyen nou itilize l anpil. Mèlkad. Yo pa di mèlkad, ann mete tèminezon an egzakteman pou l ap di ba w mercado, mercado. Lè w mete tout tèminezon an, gon de o ki dèyè l. Lè w di mèlkad, kot o a? Fòk ou mete l. Se mercado. Lòt mo ankò, jan n te sot di l lan. Nou toujou tande J, jan m di l lan, li pwononse kòm jota. Li pa pwononse kòm K. Lè moun ap pale de travay, gen moun konn di w trabako. M pa gen pwoblèm. Il suffit ke ou di, pito di m trabako, men ou di m, ou pwononse mo a byen. Olye de trabako oubyen trabako, pito se trabajo, trabajo, trabajo. Paske J an li pwononse kòm jota. Lòt mo ankò ki se frè. Anpil an Repiblik Dominikèn yo itilize mo sa konsa, manito. Lè w di manito, isit, ou ta di pa egzanp, Manito! Y ap konnen se men ou ba li. Paske lè yo di men, se mano. Mano pou la men. Ebyen, si w di m manito, m ka konprann se men ou te vle di m. Men, si w ap di m frè m, ou ka di m hermanito. Hermanito. Le vrai mot se hermano. Hermanito, hermanita, mamita, papito, hijito. Yo itilize sa anpil isit. Sa m sot di yo, hermanito, hermanita, hijito, hijita, papito, papita. Yo itilize mo sa anpil isit. Men si w di moun nan manito, l ap konnen w pale de men. Li p ap konnen w di l frè. Si w ap di l frè, se hermano ou hermanito. Lòt mo ankò, sa a menm se sa nèt Chili, Sendomeng. Sa n rele dejene an. Dejene le maten, moun yo desadjoun, desadjoun. Mo a li pa desadjoun. Le vrai mot c'est desayuno, desayuno. Si w di desadjuno tou, pa gen pwoblèm, y ap konprann sa w di an, desadjuno. Men le vrai mot, le vrai prononciation c'est desayuno, desayuno. D E Y U N O. Desayuno. Lòt mo ankò, Sendomeng toujou tande l m ap sou yo, youk. Sa n rele manyòk. Youk. Yo pran radikal lan, yo kite tèminezon an. Olye yo di youk, si w al ann Ayiti, timoun mwen yo ta tande yon moun ki sot Sendomeng ap pale w de youk, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, depi yo di w pran youk lan pou li, deja pran yon ti kal manyòk ba li. Youk. Se pa youk, se yuca. Yuca. Se pa youk. Se yuca. Voye dènye mo a. Mo ankò yo itilize trè fò ankò, se mo lòk, Sendomeng. Lòk. Èske se konsa Dominiken an di l? Lòk lan, petèt nou, mwen menm tou m pa t janm konnen siyifikasyon mo lòk. Paske poukisa? Yo pa janm di mo a byen. Yo pa janm pa konnen èske se tèminezon an yo pa ka pwononse oubyen kèlkonk. Si w tande w ap pale avèk yon moun li di w lòk, ou menm ki te ann Ayiti, menm si w pa pale espanyòl, deja mete yon ide nan tèt ou pou di w te kouri pase sou paj sa a, mwen te di w lòk, se pa lòk, se loko. Loko, loka. Loko, loka, sa n rele fou, fòl. Men Sendomeng, yo di w lòk. M kwè se te sèlman sa m te vin di w jodi a. Rete avèk nou, epi nou gen lòt mo toujou, nou gen anpil frè Sendomeng ak Chili pa ka pwononse, n ap vin ede yo fè pwononsyasyon an. Mèsi paske w te fidèl avèk nou. Au revoir, à la prochaine pou yon lòt pwochèn videyo.